N ap mande kòman m ap ba nou videyo a jodi a. Sè m nan di m sa wi, sè m nan di m konsa. Ay, Tilouz desann! M ap fè videyo! Sè m nan di konsa ke tèt mwen e tankou afrikèn yo. Nan fim afrikèn yo toujou moutre depi moun nan pòv, li penyen ti kouri. Depi moun nan kòmanse gen lajan, li mete perik. Ok. Coucou mes poupées. J'espère que vous allez bien. Mwen nan yon gwoup, yon makiyez pwofesyonèl ki rele Monica Bibalou. Li bay yon challenge, yon makeup à l'eau. Kounye a la, mwen di konsa ke m ap tou pwofite pataje l ansanm avèk nou. Li vrèman bèl, mwen renmen l. Mwen renmen l anpil, se koulè vè, fard à paupières vè. Se yon ki nan la Reine du Shopping, ki ap pataje konesans li ansanm avèk lòt moun ki ta renmen vin yon makiyez pwofesyonèl atistik. Mwen nan gwoup sa, kòm se desanm mwen te di nou konsa ke m ap fè plis videyo makeup, mwen di ban m pataje l ansanm avèk nou. Ann ale, ann ale. Si l pa bon tou, fò n di m li pa bon tou. Ok? Fò n di m li pa bon tou. Si nou renmen l, n ap di m nou renmen l. Si nou pa renmen l, n ap di m nou pa renmen l. Mes poupées, kòm nou wè tit la deja, se yon makeup halo eyes. Mwen fè yon bò deja, apre sa m fè lòt bò a. Mwen bwose sousi m, mwen pral pran yon jèl a sousi. Mwen panse jèl a sousi a se te yon mawon li te ye. Lè m gade mwen wè se yon koulè gri ki atire an nwa. Mwen mete yon concealer jaune abricot pou sèn mwen yo. Apre sa, mwen pran yon koulè fard à paupières vert foncé. Mwen mete nan kwen entèn nan. Apre sa, pou m ka rive nan kwen ekstèn nan. Depi w ap fè yon halo eyes, se konsa pou w mete l. W ap kite mitan an vid. Mwen estonpe l, apre sa mwen pran yon penso estonpè pou m ka estonpe l. Mwen pran yon concealer, mwen mete nan mitan an, kòm mwen te di, fò nou kite mitan an vid. Mwen pran concealer a, mwen mete l. Apre sa, mwen pran yon fard à paupières vert. Mwen mete sou tout akad sousilyè la. Lè mwen fini, mwen pran yon koulè kaki, mwen mete nan mitan. Ok, mes chéries, sa fè mwen mete tep la, e pou m ka gen kontwòl li, pou l pa rive anba. Mwen pran penso estonpè m pou m ka estonpe. Apre sa, mwen pran yon koulè nwa, mwen mete nan pati entèn nan, ekstèn. Mwen fè l kontre. Apre sa, mwen pral pran penso estonpè pou m ka estonpe l. N ap wè rega m gentan chanje la. Epi tou, zye m pa parèt piti, jan nou te wè l nan kòmansman. E zye m kòmanse gwo, gwo. Apre sa, mwen pran yon eyeliner, mwen kòmanse trase l. Mwen pa rive l anba, mwen trase l tou piti, tou fen. Ok, mes chéries, trase l tou fen. Lè mwen fini, mwen byen trase l, mwen byen trase l kòm si l te manke. Apre sa, mwen netwaye l avèk penso concealer. Mwen pran menm koulè mwen te mete sou tout akad sousilyè la, mwen mete anba rad sil la. Apre sa, mwen mete maskara. Mwen mete maskara anba, anlè, konnen. Fin mete maskara, mwen mete yon fo si. Nou konnen m ap bat pou m kole fo si m byen, byen, byen. Paske mwen menm, depi m ap pran moto, pou fo si m pa vole. Apre sa, mwen mete yon fond de teint. Mwen estonpe, mwen estonpe, mwen estonpe, byen estonpe fond de teint. Ok, ma chérie. Mwen pran yon concealer ki pi klè ke kanasyon pou m ka fè kontou la. E mwen pran yon penso kontou pou m ka estonpe l. Lè m fin byen estonpe l, apre sa mwen pase l anlè. M fè kontou vizaj la. Apre sa, mwen pral pase l sou nen m pou nen m ka parèt prenti. Pou l ka parèt fen. Ok, mes chéries. Lè mwen fini, mwen pran yon ti penso ki pi piti pou m ka bagay li. Mwen potko fini avèk zye a, mwen pran yon highlighter, eyeliner vè, eskize m, se yon eyeliner vè mwen t ap di. Lè mwen fini, mwen trase l. Fèmen zye m. Zye m tèlman renmen bat. Mwen fèmen l apre sa pou m ka trase l. Ou menm, si ou pa gen, ou ka pran menm nwè la ou fè l tou, si ou vle fè l. Si ou pa vle tou, ou ka kite l konsa. Apre sa, mwen mete poud. Mwen estonpe l, poud mwen. Mwen mete l anba sèn mwen yo. Apre sa, m pase l tou lejèman. M fè menm ti pwason ankò pou m pa pase l nan kontou la. M pase l sou zòn ki klere yo pou l ka fikse. Mwen pran fa, mwen pral mete nan bouch mwen ya. N ap eskize m, nou pa p wè m fè e blòch. M pa mete blòch, mwen mete e menm fa mwen mete nan bouch mwen, se li mwen mete kòm blòch. Ok, nan yon lòt videyo m ap montre nou kòman mwen mete. Apre sa, m mete fa, mwen netwaye l, apre sa m mete highlighter. Highlighter, mwen mete highlighter ladan. Men makeup la, mwen fini avè l. E videyo an ti te kanpe, paske m pa t gen chaj ki fè l kanpe. Ok, au revoir, bisous, bye.